Bon, Jacques, nou konnen pwobableman jodi a la se yon lòt bagay, e se lakilti, e n ap fete sa yo rele vodou. Men kòman w wè jodi a la, kòman w wè jounen an, dezyèm jou a pa rapò avèk yè, kòman w wè bagay yo? Bon, m salye medya an liy yo, se gras a medya an liy yo jodi a moun nou ye a, se gras a medya an liy yo. Jounen jodi a menm lè ke m pa konn anyen de vodou a, m ap chache konn sa k vodou a, men se fèt kilti nou. Jounen jodi a la, e konparativman jan m te konn wè bagay yo, lontan te gon aspè ekonomik anndan vodou a. E pa egzanp, ou te konn wè, pa egzanp, ou te konn wè dyaspora te konn rantre, kèlkeswa kote moun nan soti, li te konn rantre, paske vodou a te sinifye yon pakèt bagay pou nou. Egzanp, lè fanmi an li disparèt, se kote fanmi an tere a, ou jwenn de pitit pitit, ou konn nou. E tandiske Jezikri se te yon vodouyizan. Kòm m pa yon espesyalis nan domèn nan, m ap fè de rechèch pou m konprann vodou a pi byen, paske m panse jodi a la, fèt la se te yon bèl fèt, se te yon gran fèt ke l te ye. Men sa ke m repwoche moun nan vodou yo, ke k ap vann vodou a, yo pa fè yon tanp vodou. E se tanp vodou a yo pa fè ann Ayiti ki fè ke nou gen tout pwoblèm sa yo. Paske pa gon kote pou al priye vodou. Menm jan loksidan te met legliz li, menm jan gon kote pou moun nan al priye Bondye, al priye jan, selon jan w ka priye. Jodi a fò m gon kote tou, fò n gon kote pou n al priye vodou, kiseswa moun nan te katolik, li te pwotestan, li te vodouyizan, jodi a fò l gon kote pou l al priye vodou. Tèlman gon ipokrizi anndan kilti vodou a, moun yo gen kòb, gen anpil vodouyizan ki gen kòb, gen anpil ongan ki gen kòb. Okontrè, vodouyizan se li ki ta dwe gen kòb, paske Bondye fin ba nou tè a, epi nou goumen pou yon tè, nou enplante kilti nou, se nou ta dwe gen kòb. Sou le plan ekonomik, e nou ta dwe gen kòb. Sou le plan kiltirèl, se nou ta dwe gen tout kilti, tout akseswa nèt. Anben, jounen jodi a, tèlman ipokrizi a fò anndan vodou a, ongan an pè di l se vodou. Lè l rive yon kote, poukisa loksidan met legliz, legliz la yo pè di yo se pastè. Ou yo pè, yo fyè pou yo di yo se pè. Yo fyè pou yo di yo se pannkotis. Yo fyè pou yo di yo se advantis. Anben, poukwa pa jodi a pou n pè di nou se vodouyizan? Jounen jodi a, tèlman ipokrizi a sòti ale lwen, menm yon lekòl vodou nou pa fè. Yo pa janm fè, ongan yo pè fè lekòl. Entandi se gen lekòl, gen ongan k konn li. Gen ongan ki fè inivèsitè. Gen ongan ki gen doktora. Gen ongan gen mastè. Poukisa jodi a pa gon lekòl vodou? Nou pè, nou menm o nivo vodou, nou pè fè lekòl. Jounen jodi a gon ipokrizi nan vodou a. Se ipokrizi sa tou ki fè jodi a nou pèdi tout skanp figi nou atravè la repiblik. Jodi a tout fyète nou, se ipokrizi sa k genyen ki fè n pèdi tout fyète nou, tout figi, nou bliye kote n soti. Nou bliye kote n soti, nou bliye se vodou ki te ba nou endepandans. Paske Kapral Amò, m ap bay yon senk egzanp, Kapral Amò ki ta a 500 nèg, te gen 300 moun ki ta Kapwa Lamò, te gen 200 espri yo te ye. Se te espri yo ye. Lè Kapwa pran boulèt la, 300 moun ki ta Kapwa yo mouri. E 200 espri ki ta Kapwa yo te rete vivan. Jounen jodi a, poukisa yon gwo fòs konsa? E sa fè jounen jodi a, m ap rantre nan fòs sa, kounye a m kòmanse pran, m kòmanse gen laj, m kòmanse, m granmoun jodi a, m ap chache konnen kèk bagay. Men sèl sa m ap voye di mesye vodou yo, pa janm pè di nou se vodouyizan, kèlkeswa kote nou rive di nou se vodouyizan, paske vodouyizan sinifi la libète, vodouyizan sinifi libète pou tout moun, vodouyizan se li menm jodi a ki akouche konstitisyon 1806 la, Desalin te gen yon pwojè de sosyete, se apati de vodou l gen pwojè, pwojè de sosyete Desalin nan se te travay, se te edikasyon, sante, anviwònman, eksetera, toujou fyè di vodou. Mwen menm, m pa kont yon moun tou ki chwazi ale legliz, konvèti, mwen menm m pa kont sa. Men sèlman, jodi a fò nou fyè pou nou di ke fò vodou a òganize yo pou yo mete inivèsite, pou yo mete lekòl pwofesyonèl, pou yo mete tout bagay anndan vodou a. Bon, si m ta gen yon mesaj m ta voye di yo, se ale nan kilti a, moutre inivèsite yo, ale nan lekòl fondamantal yo, ale nan lekòl kindègadenn yo, met ansanm, ekri de liv sou vodou, pwopoze de pwojè de lwa, ou menm ki depite, senatè ki soti nan sektè vodou a, pwopoze de lwa, ou menm ki anndan KEP ki pral konstwi a la, pa pran vakabon, pa pran sanzave pou met anndan KEP a, paske sanzave sa yo se timoun loksidan yo ye. Se yo menm ki betize kilti a jodi a. Se yo k kowonpi jodi a la. Se yo k parèt. Fo sektè. Depi w wè moun nan lan ling sa l pa yon vodou. Vodou a se yon bagay ki pi, se yon bagay ki pwòp, se yon bagay ki sensè. Vodou se fè du bien, non pa du mal. Se sa wi vodou siyifi. Jounen jodi a la, sa yo ap enpòte nou la pa, vodou pa gen afè, moun nan pran moun nan te vin mouri oswa l te travèse kite yo, se nan moman.